Levanjil ke nou ansenye, pa gad moun sou aparans. Chak moun gon jan Bondye ap vin avè l. Gon jan Bondye ap vin avè l. Timoun nan, nan vant li ki te mare, li mache kay mezi ougan, manbo, medsen, medsen fèy, kay tout doktè. Anyen pa janm fèt mezanmi. Epi yon sèl jou ke m kwaze avè l, m pa t rekonèt li, m pa konn anyen nan zòn nan, m pa t jwenn yon moun te pale m de li. Jou m annik parèt la, Bondye di m gon dam la. Men kòman vi l ye, men ki pwoblèm ke l genyen. M di ke dam nan avanse. Lè sa dyab ki monte nan tèt li, espri. Nou mennen konba, nou chase, epi m di dyab ki te kenbe pitit la prale. Epi pou ale pi lwen, aprè m fin rankontre apot la silvouplè, m kontinye ap vèse sang wi pou m ka dekouraje. M toujou al nan selil la. Trè byen sa, trè byen sa, m renmen sa. Ou tande, talè, talè wi. Lè m fin deklare sou li a, li toujou ap vèse sang. Sonje m di nou yon bagay, moun kesyon de vant pouse yo, sa se yon bagay sinatirèl li ye. Li depase natirèl. Sang k ap vini sou ou a l natirèl. Amèn! Men deklarasyon an pa natirèl. E sa k fè menm si w gen sang k ap vini an, pa janm dekouraje. Se pou w toujou ap pwononse, ap deklare, ou wè li menm malgre li pa nan levanjil, li deyò a, men li kwè nan òm de Dye a. Lè m ap antre a, li santi gon prezans, malgre tout kote l konn ale yo pa t janm konn santi prezans sa. Non, men onksyon an travèse m. M gen lafwa tou wi. Pa gen sa m mande Bondye l pa ban m. Men ni. Pa gen sa m mande Bondye l pa ban m. Frete, frete moun k anndan legliz yo. Pa gen sa m mande Bondye l pa ban mwen l. Men mesye Patrick la, li ka bliye. Mwen al nan selil la yon lè ide m nan wout lan m tounen m al pran paspò mari m. Mesye Patrick wè pa paspò a li di, ou bezwen yon vwayaj? M di non, papa m pa la, papa m gen 30 an Etazini. M di non, m pa mache a pa m nan. M mache a pa mari m nan menm ane a mari m pral vwayaje. Mari m pa gen papa lòt bò non, mari m pa gen sè lòt bò. Mari m gen yon bòfrè l ki fi l pou li. Pandansetan mwen menm mwen gen gran frè m, mwen gen 4 sè lòt bò. Mwen gen papa m la. Bondye pase a moun li vle. Papa m pa t fi l pou mwen non. Bondye pase a moun li vle, fason l vle, jan l vle. Nou chak, pakou nou tout pa menm. M gen dwa te wè avèk apòt lan, on sèl kou li travèse m. Apa dam nan 3 mwa l fè pitit lan, mwen menm m fè 6 mwa. San pral kanpe sou mwen avril. San pral kanpe sou mwen an avril. Lè m bon santi m pa byen, m al lopital, doktè di, ou gen kòb nan men w pou fè yon sonografi imedyat, m fè l. Pandan m ap fè l, doktè di, o, gad yon timoun anlè, li tou ekate pye l yon tifi wi madanm. 4 mwa wi. M soti deyò a, m gon sèl bagay ki pran m timoun yo, m ansent wi! M pral fè yon tifi wi! M ansent wi! Tout moun nan lopital yo ap kriye, m di m ansent. Frè m di m anndan glasi ye, frè m di m anndan glasi ye, frè m di m milèt wi, paske l gen de pitit wi, men Bondye ban mwen l wi, Bondye ban mwen l wi, Bondye ban mwen yon pitit wi, Bondye ban mwen yon pitit wi, frè m di m anndan glasi ye, frè m joure m oktòb 2021, avril 2022 m gen sentòm gwosès wi, m ansent wi, avril 2022, m akouche 2 fevriye 2023. E pou ale pi lwen, doktè di, madam jan m wè timoun sa ap gwosi nan vant ou la, pa manje farin non. M pap ba w manti, chak jou m manje 3 espageti. Yonn maten, yonn a midi, yonn aswè. Se li m te ka manje. E li m te ka manje. Chak jou m manje espageti a ze bouyi. Chak jou m manje. Doktè di m timoun nan ap twò gwo, ou riske fè sezaryèn, pye w anfle, kwè m si w vle m fè pitit mwen pa ba. Tankou yon poul, tankou yon poul k ap ponn ze. Lè m al lopital, lè m gen tranche, m sèlman di doktè a, m mèt manje doktè paske m santi m grangou. Li di w grangou, epi w pa gen doulè. M di, m grangou. Li di m, ebyen, si w grangou, manje, pa manje anpil non paske w pral pouse. M di, pouse kisa? M di e pa sezaryèn m ap fè, li di e moun, e ou k konn mande sezaryèn? An e moun, kounye a e nou k mande sezaryèn? Madanm, aranje w tande talè pou m bon m pitit la. M pouse l wi, m pouse l a 6 è 5. M antre lopital la a 9 è di swa, m akouche demen maten a 6 è 5. Men sa Bondye ka fè. Li ka fè plis pou ou. Mwen menm, m pa rann li engratitid. M temwanye l nan kamyonèt. M temwanye l nan selil. Nan kamyonèt wi m temwanye l. Bon, m ba yon videyo yon moun sou TikTok. M temwanye grandè Bondye. Nan kòmantè yo wi. Pandan moun nan ap poste, l ap kriye, l ap di l gen tan l poko ka fè pitit. M di, sè m, Bondye ka fè l pou ou, paske pa m nan fè 6 an nan vant, ane m fè l la fè 7 an. Bondye ka fè plis pou ou toujou. Sèt branch. Wè, depi w pa rann li engratitid, li pral lwen avè w. Il suffit seulement, si l fè l pou mwen. Mwen temwanye grandè l, fòk pawòl la rive nan zòrèy ou pou l pèse, pou travèse l pa yon lòt. Men si m kenbe l sekrè, kiyès w ap panse ki fè l pou mwen? Èzili Dantò? Èzili Freda? E yo k te fè l pou mwen? Non, bon m fè sizan ladan l. Epi w konn sa k pral bèl la? M annik kwaze avèk apòt la, m pa al kay ou. Bon, m pa al nan jèn sen ankò, ale m pa al kay ougan. E li k te konn fè m al kay ougan an. Paske fò m te konn sa m genyen. Ou pa ka ansent tanzantan ou kage tanzantan vant ou plat sa sa vle di. M mache anpil vre wi. M mache anpil. Men Bondye ban mwen l. Ou konn sa k dwòl la? Pandan m ap mache, m ap mache, m ap chache l epi m pral chita l pral vin jwenn mwen san ri san kont. Ayayay! E sa Bondye ka fè. Ebyen, m di nou mèsi e m ap mande nou pou nou priye pou mwen, non m se Nerline. Tout sa m vle, mwen menm mwen vle. Pou m fini nan men Bondye paske m renmen Bondye. M santi m alèz lè m kay Bondye. Ou wè pandan m la m santi m alèz. M santi nanm mwen beni. Waw. M di Bondye mèsi. Waw, frape men nou, frape men nou. Gade mwen jwenn yon nonm ki di m tout sa mwen fè. Nonm sila se pitit Bondye, se li ki Mesi a. Li konnen tout sa ki nan kè mwen. Sa se yon bagay ki mèveye. Li ban mwen yon dlo pou mwen pa janm swaf. Mezanmi gade mwen jwenn yon nonm ki di m tout sa mwen fè. Nonm sila se pitit Bondye, se li ki Mesi a. Li konnen tout sa ki nan kè mwen. Sa se yon bagay ki mèveye. Li ban mwen yon dlo pou mwen pa janm swaf. Ay! Mezanmi gade mwen jwenn yon nonm ki di m tout sa mwen fè. Nonm sila se pitit Bondye, se li ki Mesi a. Woy! Li konnen tout sa ki nan kè mwen. Sa se yon bagay ki mèveye. Li ban mwen yon. Leve men w di sa non.